Salut abone m yo e byenveni sou chanèl la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa jan nou konnen l lan nou vin pale w de Mechans-T ki defann Wendyy sou anpil pale ke anpil moun tap fè sou do King lan. M konnen ke fanatik King yo pa kontan lè moun ap pale de King lan. Enben gen anpil moun ki tap di this that sou King lan, enben Mechans-T te la pou l te defann yo. Nou vin pale w ankò de Mechans-T. Anpil moun di ki kopye mizik men lap fè sa or gen papye pou sa. But m panse ke si atis la travay pou sa, li merite best rapè ane a, m pa wè pouki yap envante yon pakèt bagay ki pa ta dwe fèt sou atis la, èske nou konprann? But m panse ke videyo sa ap vrèman enteresan, donk enstale nou konfòtableman pou n al swiv li avèm. Men si w nouvo sou chanèl la pa bliye abone, se ke w tape subscribe nan ti bouton wouj wap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral post sou chanèl la trè byento. San m pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou m ka ba nou plis detay de ti bout news sa. Nou konnen dènye mizik ke Mechans T lage a la, men l ap fè 100, feat Tony Mix avèk Kassoumi, m panse ke mizik sa ap vrèman byen mache nan moman an la. Epi gen anpil moun ki pa kontan de sa ke Mechans T ap reyalize pou ane 2020 an la. Yo di ke Mechans T kopye mizik sa yo rele Men l ap fè 100. Yo di yo gen papye, papye copyright kote Mechans T kopye mizik sa. But m panse ke se yon seri de fanatik ki pa renmen wè atis la ki ap fè vye kòmantè sa yo. M panse ke si atis la travay, li merite best rapè ane a, yo merite pou yo, yo ta dwe ba l li, èske nou konprann? Yo ta dwe bay Mechans T best rapè ane a paske li merite l. San n pa mize, ann vin ba w plis detay sou kesyon Mechans T te defann Wendyy King lan. Gen anpil moun k ap pale, di ke Mechans T pral fè e yo bliye Wendyy King nan HMI la. M panse ke sa se yon bagay egzajere pou yon moun ta di sa, pou l ta di ke Mechans T pral fè yo bliye Wendyy King nan HMI la. Sa vrèman egzajere. Enben Mechans T pa t rete nan silans. Jan n ap gade tweet la, se konsa moun nan te fè l. W ap wè l di Mechans T sanble pral fè yo bliye King nan nan HMI la. Enben Mechans T pa t rete nan silans, li t al di non. Okontrè, n ap tann li. Prezans mwen make ane a, prezans li manke ane a. Wendyy s on pwa lou. Se konsa Mechans T te fè yon tweet mèdam mèsye pou l te reponn moun ki te di ke li pral fè l bliye Wendyy nan HMI la. Li pral fè moun yo bliye Wendyy nan HMI la. Mechans T pa t janm dakò yon bagay konsa, but m wè se defann ke Mechans T te defann Wendyy King. Dabitid byen dot rapè t ap byen kontan pou yo t ap monte tèt li konsa. Èske nou konprann? But se la nou te rive nan ti bout fen videyo sa. M swete ke l te fè nou plezi. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye kite yon kòmantè epi bay videyo sa yon like si w poko fè sa. N ap wè nan yon lòt ankò. Tchaw tchaw, n ale!